Bon, m ap di w yon bagay. E, m ap di mo sa a, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, na touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa, bon, e mwen nou konnen, gade, mwen di. Mwen di, daprè sa m tande, daprè sa mwen. E depi lontan m te di, Sè Rose pa konvèti. Sè Rose se yon pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Epi veye m wi. Nou mèt veye m. Si lè m ap di Jezi a se pa pen pwason ki nan kè m. Veye m, veye m, veye m. Depi l nan kè m nan. Jezi, Jezi, mèt la, ou pa ta fè nou sa, ou pa ta fè nou sa, jan pen ou bay yo, jan yo bon, depi ou fin priye a, nou santi nou manifeste. Wi, wi, mezanmi, gade yon pen. Pen an cho. Wi, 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 gade yon pen. Wouh! Bay gou, Jezi bay pen sa. Jezi ba w pen wi. Pen an rale, pen an gou, li gen pen. Wouyy! Sa w tande, ban m pran mòso nan pa w la. Pèy lòt moun yo. Anmwe pèp la, ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detri lavi a sè Rose. E jan lap pale, li fè konprann nou pa ka manje. Nou pa ka manje w, men pa gen moun ki pap mouri, nou tout se pasaje nou ye. Nou tout se pasaje. Jodi a sè Rose ale demen se yon lòt. Èske pandan sè m nan fin mouri a, kòman pi te fè viv, kòman pi te ka fè sipòte pandan sè m nan fin mouri a, èske pa gen moun kap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Se yon sèl moun ki te mouri ki leve, sèl Jezi Kris. Enben, gade, ou di moun pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Men bat chen an tann mètèy. Ou gen fanmiy, pastè Amel. Ou gen fanmiy. Se yon fanm ki te fè w. Se yon gason ki papa w. Se yon fanm ki manman w. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou gen fanmiy. Ou gen kè kriminèl. Mechan. Mechan ak bib nan men, masonlòj, ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pye nan vant w la kokobe. Malgre w ap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Gade, yo pa wè klè. Yo pa konprann. Enben gade. Pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. Se yon pastè. Se yon pastè ou ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li t ap chèche pen pwason. E ou menm, kisa w ap chèche? Woz pa t ap chante pou lajan. Woz te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Woz nan ministè a, pou rive y fè 4 album, si pat gen pouvwa Bondye andedan y, ou tap gentan manje avan lè. Kounye y pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afè y. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounye ou parèt sou Facebook, nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye y, pastè Amel, degaje w, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Banm sèranm kote w tiye y ou mete y la. Banm sè Rose kote w mete y la. Paske se ou k fè konnen w tiye y. Manman m ren mare l ap kriye. Pa m pa la. Lòt sè m ap.